nwa a, m bezwen yon bagay tankou ble a, sou nwa, m pa fè mak mwen konsa. Gen koulè w ap wè ki genyen, yo gen reflective sou yo. W ap wè mak la ekri avèk yon materyo kote ke lè w nan klèb, limyè a pase sou li, li chanje koulè tankou lakansyèl. Konsa tou gen lòt koulè ki genyen pòfi a. Sa se pòfi a. W ap wè sa, w ap wè sa li menm, li bonbe, li soti. Tout rad yo pa fèt menm jan. Koleksyon sa w wè m soti kounye a yo, se koleksyon sa k genyen. Pa gen ankenn lòt ankò. Menm si w te panse, monchè pito ble pòfi a te sou, non. Sa w wè nou mete pòfi sou li a, e sou li l ye, that's it. W ap oblije tann lòt koleksyon k ap vini yo. M pa vle bagay mwen menm jan a tout lòt moun. M pa vle sa. M pa vle bagay mwen menm jan a tout moun. Whatever sa w wè nou soti nan moman an, se li menm ke ou menm ou ka achte, se li menm ou ka sipòte. Se yon designer clothes mwen gen, m pa vle afè m menm jan a tout lòt bagay moun. Si m te vle bagay mwen 10 dola, 15 dola, m t ap fè bagay mwen 10 dola, 15 dola, m achte ti rad bagay tenten m nan Walmart, ti bagay mwen, epi m fè afè m, m al bay mete yon bagay sou li pou 5 dola, epi m vann li 10, 15 dola. Non, m pa gen tan pou bagay sa yo. E pa sa m ap fè. E pa sa m ap fè. E pa sa m ap fè. Gen moun ki di, monchè, ou konnen ti pèp la pa gen kòb, bagay, but, ban m di nou yon pawòl. E pa tout Ayisyen ki pa gen kòb. Pa fè sa. Se pa tout Ayisyen ki pa gen kòb. Pou Ayisyen mwen menm mwen konnen m ka konte sou dwèt mwen. M ap jwenn plis ke 1000 Ayisyen m konnen ki gen milyon. Si m ta pran konte, m ap jwenn plis ke 1000 Ayisyen m konnen ki gen milyon. E pa tout Ayisyen ki pa gen kòb. Se vre, gen anpil Ayisyen ki pa gen mwayen, gen anpil Ayisyen ki pa ka manje. Nou konn sa. Men e pa tout Ayisyen ki pa gen kòb. M ta renmen ede tout moun. Gen anpil moun, yo, pa jou konn konbyen mesaj mwen jwenn pou ede? M jwenn plis ke 50 mesaj, wi. Moun ki ap mande m sèlman, moun k ap mande m. Pa jou m jwenn plis ke 50 moun k ap mande m. Gen ladan yo m ede, men m pa ka ede pi fò non, men. M pa ka ede pi fò. M pa ka ede pi fò, men. Gen de mesaj m ap ba nou manti ti mesye, m pa menm klike sou yo pase m gentan wè nèg la di m, yo Thompson, tanpri silvouplè fè yon bagay pou mwen bagay. M pa ka ede tout moun. Men, moun ki konnen ka di yo, Thompson, yeah, misye gen bon kè, m ede yon pakèt moun. Pa sèl fanmi m non m ede, m ede moun m pa konnen, men. Moun m pa ko janm kwaze nan vi m, wi. M ede yo. M ede moun, m ede atis, m ede tout moun, men. Men m pa sèl Ayisyen m ede tou non, m ede tout moun, wi. Depi m nan pozisyon pou m ede, m gen mwayen an nan moman an, m ka ede, m ede. Men m pa ka ede tout moun non, mesye. Si sa rive nan pami 50 moun k ap tèks mwen pa jou yo, nou se youn ladan yo, m pa ka ede nou. Men, pa rayi m pou sa non, mesye. M pa ka ede tout moun. M pa yon milyonè non. M pa milyonè. M fè ti pwogrè a tèt mwen, m travay, m fè ti pwogrè a tèt mwen, m amelyore vi m. Men m pa milyonè non, ti mesye. Ok, m pa vin ba nou manti nan live pou m di nou m milyonè, m pa milyonè. M pa milyonè, m se yon ti jèn k ap fè pwogrè a vi m, a tèt mwen. M pa milyonè, m p ap ka ede nou tout. M p ap ba nou manti, mesye. M gen pou m bilyonè, men m pa milyonè. M pa pòv. Si m di nou m pòv, bon, kounye a nou mèt voye wòch sou mwen, nou mèt voye gwo bout wòch, galèt nan live la la. Si m ta kanpe nan live la, m di nou m pòv, nou mèt voye wòch sou mwen. Men, m pa milyonè, m p ap ka ede tout moun. E menm yon moun ki milyonè pa ka ede tout moun. Li t ap vin pòv. Nan 10 minit, milyonè a t ap vin pòv. Tèlman gen Ayisyen ki gen pwoblèm. Tèlman gen Ayisyen ki pa ka manje. Tèlman gen Ayisyen k ap soufri. Nan 10 minit, wi, milyonè sa t ap pòv. Men, m ede, m p ap ba nou manti, mesye, m ede. Bondye wè kè m, m ede. M ede anpil ti jèn, m ede anpil moun. M al Meksik, man, yo, m parèt nan lari, m ap gade moun ap soufri, timoun, moun avèk timoun nan bagay, yo, m rale kòb nan pòch mwen, m bay, m ede moun. M pa bezwen konnen ou se Ayisyen ou pa Ayisyen. M plis ede Ayisyen pase m se Ayisyen, men depi m rive yon kote, man, sitiyasyon touche kè m, m foure men nan pòch. M ede moun, m pa fè l pou moun renmen m or not, m pa sa m fè, m fè l paske gon Bondye nan syèl la k ap gade, li wè m gen bon kè, l ap pwoteje m. Espri yo ap pwoteje m. Paske yo bezwen m, lè yo bezwen fè entèvansyon, lè yo bezwen al ede moun, yo bezwen m, y ap itilize m. Yo konnen m se yon moun ki gen bon kè, yo ka pale avè m, epi mwen m al ede moun. Ebyen m t ap mouri deja. Antouka, antouka, e jan m di nou an, m te vle fè ti live sa pou m te pale ansanm avè nou, fanatik mwen yo. Menm egri yo, menm edè yo. Gen moun ki rayi m, yo pa konnen. Yo just, moun nan just leve konsa. Li leve, li pa gon fòmasyon, li pa gon moun ki janm aprann li pou l renmen pwochen, pou l renmen Ayisyen parèy li. Gen moun ki leve konsa. Se de nati. Li rayi moun k ap fè efò. Li rayi moun ki santi bon. Li rayi moun ki fre. Moun sa yo, m pa inyore yo. M te ka bloke yo chak jou. Gen ladan yo, m santi fistrasyon yo a, m santi, m wè pwoblèm yo, m kite yo vibe toujou, m kite yo megri, epi w ap wè detanzantan y ap chanje. Tankou gen moun ki parèt anba live mwen di yo, m pa t renmen w non, m vin renmen w. E pou sa m kite w la. M kite w la paske m konn ou gen yon lè w ap renmen m. E pa fòt ou. Nivo edikasyon tout moun pa menm jan. Nivo panse tout moun pa menm jan. Paske w pa renmen m oubyen w parèt ou di yon kaka de mwen, ou pa menm konnen m. Sa pa vle di m vle w mouri, non, m pa vle w mouri pou sa. M ap kite w la pou w aprann, pou w aprann, pou w aprann, epi yon lè w pral di, yo, poukisa m diferan? Poukisa tout moun dwat mwen mwen goch? Poukisa tout moun bèl epi m lèd? Poukisa tout moun pwòp m vle salte? Kounye a lè sa w pral pran konsyans a tèt ou pral di shit, si Topson fre konsa mesye, misye ap kreye bon bagay nan endistri a, misye ap kreye bèl bagay, misye ap bay konsèy, misye ap ede moun, l ap bagay. Poukisa m oblije rayi misye? Ou pral chita a pwòp konsyans ou. Pandan w pa edike a tou papa, sa pa vle di ou pa gen santiman non. Ou gen santiman wi. Ou pral chita avèk pwòp konsyans ou a santiman pou di kèt, ki kaka m ap fè la menm? Kòm m te rayi misye san m pa t konnen l, ban m renmen l kounye a paske m konnen l. E pou sa, e m kite nou. Ok, pou sa m kite nou wi, sou paj la dèfwa lè n ap bay, m kite nou pou n megri. Gen de moun tou m bloke yo depi an lagan. Men genyen tou m kite yo la pou yo vibe. M kite w vibe. E navige w ap navige, m kite w navige. W pa konn wè gen de moun k anba post mwen, nou wè sa tout tan. Gen moun k anba post mwen ki di yo, e m pa fanatik misye non, men m bat bravo pou sa misye ap fè a. Moun ki pa konn, moun sa yo pa ko konn sa yo vle, yo pa konn anyen de sa y ap di a. But kite yo navige. Gen moun ki di yo, m pa t renmen misye non, m vin renmen misye. M kite w navige, navige w ap navige. Navige! E pou sa entènèt la la, entènèt la la pou w ap navige. Konsa tou, gen moun ki parèt, li di, e bagay, yo gèt manman w, sa m kwaze avè w sou paj mwen, m tou bloke w yon fwa. Pase sa, ou pa kite, ou pa egri non, ou kite stad egri a. Ou kite stad egri a, ou vin tounen yon viris, ou vin tounen yon pinèz. M oblije flite w, fò m flite w. Pase wè pinèz, pinèz e pa bagay ou jwe a sa. Depi w gen pinèz, se flite l ye. Tou flite. What's that? Food. Alright. Thank you. Yeah, so, pinèz ou pa jwe a pinèz. Thank you. Ou pa jwe a pinèz. Yeah. Pinèz se flite ou flite sa. Sa vle di gen de pinèz tou sou paj mwen, m tou flite yo byen rapid. Depi kote moun nan, gon, m pral ba nou yon blag. Gon nèg ki parèt sou paj mwen, li poste yon vye kòmantè. E pandan telefòn nan nan men m, m ap gade epi m wè kòmantè l la moute, m wè se yon kaka l ekri. Nan mwens, m ka di mwens ke 5 segond, m annik li kòmantè a epi m tou delete kòmantè a. Nan yon 2 minit ankò, misye genlè pa wè kòmantè a, misye reposte kòmantè a ankò. M redelete kòmantè a ankò. Misye reposte kòmantè a, m redelete li ankò. Misye text mwen. Sa, moun anraje. Vagabon text mwen. Misye, nèg la antre nan inbox mwen kareman l text mwen. Pou l mande m sa k pase. Sa, ti jèn yo ranse, mesye. A li di, ou wè, ou wè, ou wè. Ou wè a kisa yon nèg konsakre vi l? Misye di m sa k pase, tankou l ap chèche kòmantè l la, l pa wè l. Li poste l 3 fwa, epi l ap chèche anba post la, l pa ka wè kòmantè a. A li di, rèv ti jèn nan se moute vin plen mounda Topson. Vin kraze Topson, vin pale kaka. Men kòmantè a moute 3 fwa. Chak te kòmantè a moute, ping! M tou delete li. M pase dwèt mwen, chit, m delete li. Misye reposte l ankò, m delete li. Aprè twazyèm fwa a, misye vin nan inbox mwen. M ri. Misye di, poukisa m pa ka kòmante sou paj ou an? Chak tan m kòmante, m pa wè l. M tonbe ri. M di misye, tout moun kòmante wi, sa k pase? Misye di, non, m kòmante la, m pa wè kòmantè a. M di, rekòmante ankò. Men ti mesye sa nou konprann. Se yon piyay. Se yon piyay kay ka. Fè tout tan sa m ap travay, m ap mete may. M ap travay, m ap mete may, m ap bat night, m ap fè mizik, m ap fè this, m ap fè that. Yo, ou konn konbyen fas m genyen? Ou konn konbyen nèg ki pa renmen game m ap fè a? Ou konn konbyen nèg ki ta renmen pran plas mwen? M afwonte tout bagay sa yo. Epi jounen jodi a ou panse vin moute sou paj mwen lage yon ti kòmantè e se pi gwo deviz ou. Bon depi m kwaze a kòmantè w la m tou delete li. E depi ou pèsiste m tou bloke w. Delete 1 bloke 2. Bon gen nèg m pa menm gentan delete, m tou bloke l epi kòmantè a tou delete ale avè l. Ala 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 bullshit kòmantè w la. Mwen nan pale avè w brother. Bon m pa konnen w, m pa bezwen klike sou paj ou pou m gad figi w, pou m gad this and that. M pa bezwen konnen. Ou di yon bullshit ke m pa renmen, m gentan wè ki k ap fwase fanatik mwen yo. Fanatik yo p ap renmen epi m tou fè clean up la pou ou brother. Bagay la pa piyay ka akra. M travay di pou m rive la. M travay di anpil. Thank you. Thank you. M travay di pou m rive la. E bon piyay ka akra l ye. E bon piyay ka akra, mesye. So, paske nou ap derespekte tout moun nan, so fanatik pa m yo, yo menm yo pa merite respè. Oh, fanatik pa m yo, k avè m tout nannuit, tout kote, k ap bagay, k ap gade m, k ap dis, k ap dat, yo pa merite respè yo menm. Oh. Menm jan y ap defann mwen an, m ap defann yo tou. Ti mesye, kontinye poste kòmantè epi kontinye chèche kòmantè yo. Poste kaka, chèche kaka yo. M ap delete, m ap bloke. Sa se lè m gen ti tan m wi, lè m gen tan. Lè m pa gen tan, nou ka gen chans. Kaka nou an rete sou paj mwen. Men depi m kwaze avè l pandan telefòn nan nan men m nan, m ap gade, tou delete. Tou delete ye cheri. M ap ba nou manti, m pa janm gen tan pou m li tout kòmantè yo non, men gen de pafwa Bondye ban m chans, gen de kòmantè lè yo poste l la e lè sa telefòn nan nan men m. Pandan telefòn nan nan men m nan, depi m tou kwaze a kòmantè a cheri, delete, bloke. Yon bagay konsa l ye cheri. M pa bezwen konn ras ou, m pa bezwen konn pitit kiyès ou ye, m pa bezwen konn kiyès ou ye brother. Ou pa konpòte w byen sou paj Ti Jezi a, delete, bloke. Epi that's it. M pa bezwen konn ki gangster w ye, m pa bezwen konn anyen de ou. Delete, bloke epi dan. Bon, twazyèm bagay ke m pral pale la, m ap pale de toune mwen gen pou m fè an Ayiti. Nou konnen nan moman an, e gon pakèt pale anpil de Ayiti, gen kidnapin k ap fè aktyalite, gon pakèt this, gon pakèt that. Bon, an desanm, si Bondye vle, bon, m p ap di an desanm, nou gentan an desanm deja. Nan mitan desanm nan, si Bondye vle, m ap kòmanse toune mwen an Ayiti. Si bandi vle, kon di Jeff. Nan mitan desanm nan, si bandi vle, m ap kòmanse toune mwen an Ayiti. Mwen vle tout fanatik an Ayiti m yo debake an foul vin sipòte Topson Ti Jezi. Nou konnen m pa jwe an Ayiti souvan. E m p ap ba nou manti, gen anpil moun k ap ban m bri yo konnen m pral Ayiti ki bezwen mete m nan pwogram. Ti mesye, se pa egoyis m egoyis, se pa rasis mwen rasis, se pa prejije m prejije, men m gon standa ke m ap jere. Mwen gon pri ke m jwe, epi mwen gon standa ke m ap jere, menm si w ta peye m on kòb, sa pa vle di ke m pral vin jwe pou ou, si ke kote w ap mete m nan, m p ap alèz. Lè m pale de alèz, si w ap fè Topson nan yon pwogram, gon kote pou met Topson, gon lokal pou met Topson. M konnen Ayiti pa menm jan a Nouyòk, pa menm jan avèk yon seri de gran peyi, men, ti mesye, Topson pa jwe nenpòt kote. Topson pa jwe nenpòt kote. Sa pa vle di ke m pa pral jwe nan katye popilè yo non, se pa sa m vle di. Ou pi fasil jwenn mwen Site Solèy, ou pi fasil mwen jwenn mwen Soudal, nan Pilat, ou pi fasil jwenn mwen Gran Ravin, ou pi fasil mwen jwenn mwen anndan yon katye popilè m ap jwe pou ti pèp la, olye ou mete m nan yon vye kote epi pou w ka fè kòb avè m. Non. M pito al jwe pou pèp la gratis. M pito al nan labou a gratis. Olye mwen menm m al jwe nan fatra pou ou poutèt yon bouda monnen. Topson pa jan de atis sa. M pa jan de atis sa, ti mesye. M konnen gen anpil pwomotè ki ban m bri, anpil pwomotè ap di m, yo, m ap Ayiti, m ap fè pwogram. Depi m poze w kesyon, ou di m pwogram nan ap fèt tèl kote, tèl kote, nan tèl lokal, epi m tcheke staff mwen an Ayiti, yo di m tèl kote, ah, mwen, zòn sa, gay, ti kote m sa ap mete w la, la, grapyay nèt la. M pa la. M pa jan de atis sa. M pa prejije, m pa anyen, men m gon standa, ti mesye, m gon standa, standa a fò l respekte. M pa di m pa bezwen kòb, tout moun bezwen kòb. On dola konte, on goud konte. Men, m gon standa pou m jere, ti mesye. Ok? Gen anpil nèg ki panse se prejije, pa prejije m prejije. M gon standa pou m jere. M pa nèg ki bezwen vin Ayiti pou m ap jwe 100 pwogram, 10 pwogram, pou m ap jwe nan tout twou, tout ti kwen, e pa sa m, e pa sa, e pa sa m vle. M pa vle sa. E pa sa m vle. M vin Ayiti, m jwe 5 pwogram, m jwe 4 pwogram, m jwe 2 pwogram, m jwe 1 pwogram. Men m konnen m jwe 2, 3 pwogram kote ke m konfòtab, fanatik mwen yo konfòtab, tout moun konfòtab, m kenbe standa m. That's it. Yon bagay ki senp li ye. M renmen Ayiti, m renmen peyi m. Menm jan an tou, Gran Ravin gen dwa ap fè yon aktivite, epi kòmandan rele m oubyen whatever moun Gran Ravin, yon komite Gran Ravin rele m, epi l di m Topson pull up, m ap pull up Gran Ravin, m al bay, m ap bay, m al bay Gran Ravin rap. Rele m, m al bay Site Solèy rap. M al bay pèp la rap. Tèl kote rele m, m al bay pèp la rap. Men, gen de pwomotè konpa, gen de pwomotè nan, ki nan lòt tandans, ki pa t vrèman ba nou valè pandan m ap fè ti rit mwen an la, ou pa ka just peye m yon monnen epi w panse w pral lage m nan yon ti klèb anba tonèl, tèt langyèt, si lapli tonbe, lapli ap tonbe sou mwen nan. Ok? Ou tande tòl koule ap tonbe sou mwen nan. Ay pa ti Jezi. Si se pou sa, m pito al bay moun peti, m pito al bay moun Site Solèy, moun Bèlè, moun Gran Ravin, moun ou konprann, Vilaj de Dye yo, m pito ba yo l gratis, si se pou sa. Men si se pou kòb ke m pral jwe pou yon pwomotè, make sure kote ou pral mete m nan gon standard. Paske mwen menm m gon lifestyle. M renmen bèl VIP. Mwen renmen krèy, m renmen wè bèl fanm bò kote m antoure VIP m, gwo mounda. M renmen wè bagay sa yo. M renmen bèl bagay, m renmen moun santi bon. E bagay sa yo m renmen, ou pa ka mete m yon kote brother epi m kanpe yon kote epi mayengwen ap dechire m menn. Ou konprann sa m vle di w la menn? No. Lè m rive Lamanten 54 PI Bar, yo resevwa m byen. Tout polisye ap, ou konprann, yo resevwa m byen. Kafou yo resevwa m byen. Lè m Petyonvil yo resevwa m byen. Lè m nan Pilat yo resevwa m byen. Lè m nan geto 4 Pilat, lè m nan Gran Ravin, lè m tout kote yo resevwa m byen, brother. M pa ka kite pwomotè pral pran m. Epi kounya la, paske w se yon pwomotè, oh, m se gwo pwomotè, bagay, epi ou pral pran m, ou pral fè m jwe anba yon ajoupa. No, brother. Topson pa jan de atis sa, ti mesye. 30 nèg met ansanm pou yo kole pyese, pou yo fè yon ti pwogram, pou yo book Topson, epi Topson pral jwe nan yon ajoupa, nan. Si gon bagay k ap fèt pou ede pèp, pou ede timoun, pou ede endikape, m ap vin jwe gratis. Depi nou p ap vòlè kòb la, m ap vin jwe gratis. Depi kòb sa a pral ede moun yo, m ap vin jwe gratis. Nou p ap gen pou n peye anyen, m ap vin jwe gratis. E lè sa a, whatever kote nou mete m nan, m ap jwe, paske m konnen n ap leve yon fon, nou pral ede timoun ki endikape, moun ki te pye yo kase nan tranbleman de tè, timoun ki pa ka manje, timoun se lavi, timoun ki gen kansè, moun se si, moun se la, se lòt bò. M ap vin fè pwogram sa yo pou nou gratis. Men si nou konnen se kòb nou pral fè pou n byen viv a fanmi nou, a madanm nou, a pitit nou, nou oblije book mwen nan yon klèb serye. Nou oblije book mwen nan yon klèb ki santi bon, yon klèb ki genyen èkondisyone. Nou oblije book mwen nan yon klèb kot mayengwen p ap dechire m. Nou oblije book mwen yon klèb kote moun p ap moute sou mwen. Menm si m ap vin avèk tout baz mwen, tout gangstè m yo, tout polisye m yo, m gen le, m gen la lè m Ayiti. M gen dan, m gen jansiv. Men, m ap still mande nou pou n ban m sekirite tou, fò n mete sekirite pou mwen lè m ap vini. M gon standa, m gon fason m fonksyone, m gon fason lè m aletranje m fonksyone, m gon fason lè m tout kote m fonksyone. Fò m kapab konsa an Ayiti. E m tou pwofite di nou sa, gen anpil nèg ki tcheke m pou pwogram, mwen turn pwogram yo down, se pou rezon sa. Lè nèg yo di m men kijan y ap fè pwogram nan, men kote y ap fè l, sa se pa standa pa m. Paske ou p ap pran Kanye West pou mete l la, ou p ap pran Jay-Z, ou p ap pran Chris Brown pou mete l la. M p ap ka kite w mete Topson la. Non. Ti mesye, pa pwoblèm mwen genyen, se pa rasis m rasis, se pa egoyis, se pa prejije, pa anyen. Nèg lari m ye, m ap toujou ret nèg lari. M pa t janm nèg lari, bon lari, ay nan geto m fèt. Wout Dèdal, nan Maleng nan, e la m soti. M pa janm panse ke m plis ke sa. Men, si Bondye fè m gras, m fè pwogrè nan vi m, fò m ka kenbe standa m. M ka kenbe standa m. Ok, ti mesye. Si nou bezwen book Topson, met granmoun sou nou. An atandan, m ap tou envite tout fanatik yo nan Nèvèsi. 20 desanm. 20 desanm, Topson ap jwe nan youn nan pi gwo festival k ap fèt ann Ayiti ki se Nèvèsi. Nèvèsi se nan lokal Calico Beach, kounye a yo rele l Doubletree Hilton. Se la Nèvèsi ap fèt. Ap gen yon pakèt atis, ap gen yon pakèt, pakèt sipriz. Se yon festival ki diferan. Se p ap sèlman pèfòmans k ap genyen. Ou ka vin a timoun ou, ou ka vin a madanm ou, ou ka vin a mari w, ou ka vin a bout chòt oubyen nan lanmè, ap gen hookah lounge, ap genyen, ap gen yon pakèt bagay, yon pakèt sipriz, yon pakèt, yo, mwen nan yon gwoup avèk komite festival sa, pou bagay m wè moun yo ap prepare, man, yo, festival sa ap crazy, man. Se konfime, m ap jwe nan Nèvèsi, e m vle tout fanatik mwen yo debake an foul vin fè lòbèy. Delete Trip Blood! Fanatik Topson tout tan, valide. So, m ap envite tout fanatik mwen yo 20 desanm. Si bandi vle, m ap jwe live nan Nèvèsi. Se konfime, kontra a siyen deja ansanm avèk Romali. Romali se youn nan pi gwo pwodisè ann Ayiti ki fè, ki toujou fè pwogram nan Taraz, ki fè Entans, ki fè yon pakèt lòt bagay. So, aktyèlman la, mwen menm avèk Romali, n ap travay de konsè sou plizyè booking. M kwè m gen 3 pwogram pou m jwe pou Romali. Gen lòt pwogram m ap jwe, m gen pwogram pou m jwe pou DJ Nal, m gen plizyè lòt pwomotè ke m ap jwe pou yo tou pandan m ann Ayiti. Jiska mentnan mwen open, mwen ka pran booking, m ap jwe ann Ayiti, m ap Ayiti nan mitan desanm nan, m ap fè tout rès mwa a ann Ayiti. Men, ti mesye, si yon nèg ap tcheke m pou booking, make sure pwogram w ap fè a li gon standa. Make sure kote m ap kanpe a, si lapli tonbe, p ap gen dlo k ap mouye m. Make sure p ap gen mayengwen k ap dechire m. Make sure ti kote a gon ti èkondisyone. That's it. E pa New York mwen ye, se Ayiti m ye, men kanmenm, kote n ap book mwen an mesye, make sure ke kote a gon ti standa. Lè sa, m ap ka respekte kontra nou yo, m ap ka asepte kontra nou yo. Men si l pa ka konsa ti mesye, m ap ba nou manti. Topson ap nan otèl li, l ap rale ouka li, l ap byen trip, epi si gen pou m al jere kèk ti bagay sosyal, m ap prale. Si gen pou m al jwe sou dal pou timoun yo, m ap prale. Si pou m al jwe nan prizon, m prale. Si pou m al jwe nan zòn defavorize yo, nan geto yo, pou ti pèp la, m ap prale. M pito fè l gratis olye m al fè l pou pwomotè k pral fè kòb avè m epi ki pa byen trete m. Sa se tanperaman pa m, Ti Jezi. Ban m wè si m ka pran kèk fanatik nan live la la a.